byen pase la. Vibe. W ap domine rezo a la. Non, e la vi. Zanmi. Mesye. Kèt, man. Pran m fini, man. Yo, sa p ap deranje w, man, si m fè w rann mwen sèvis, man? Oh, pa gen pwoblèm, monchè. Ki pwoblèm? On ti papadat m ap ba w mete mwen, silvouplè. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Ok, mete pou 250 goud. Yeah, l ap vini. Mete pou 250 goud. 250 goud? Ou konn nimewo m nan deja. Ok, ban m gade mwen. Èske m gen? Pa gen pwoblèm non. E talè, talè, ban m verifye m wè paske si se li menm sa, paske sa ka rive se pa li menm. Ban m verifye m. Ah, ou gen nimewo m nan kounya w ap di m. Ban m verifye monchè. Ah, e li. E li, e li, e li. Fè l rapid pou mwen, men, silvouplè. Ok, pa gen pwoblèm. Pral voye l pou ou talè konsa. Respè. Bon, kat la vini, pa mal fè plan. Oh oh, pral gen la, e pa m pa ka fè plan. A Gisèle di m la, Gisèle genlè pran kat la. Kaka nou regrèt. Ba men pou nou fèmen yo, m verifye kont mwen. Atis la, ou jwenn papa dap la? M jwenn papa dap la, men m verifye kont mwen, men m wè l zewo papa. Ou pa jwenn mesaj la tou? M jwenn mesaj la, men se zewo m wè l ye menm. Ou dwe zewo. Ou te dwe kat la vre? Ou te dwe Digicel monchè. Ou te dwe Digicel, byen verifye, ou te dwe Digicel. M pa ka jwenn kat sa la mesye. M pa t prete moun. Mete pou 250 goud. L ap vini. Mete pou 250 goud. 250 goud? Ou konn nimewo m nan deja. Ok, ban m gade mwen. Èske m gen? Pa gen pwoblèm non. E talè, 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 ban m verifye m wè paske si se li menm sa, paske sa ka rive se pa li menm. Ban m verifye m. Ah, ou gen nimewo m nan kounya w ap di ban m verifye monchè. Ah, e li, e li, e li, e li. Fè l rapid pou mwen, men, silvouplè. Ok, pa gen pwoblèm. Pral voye l pou ou talè konsa. Oh, match a bon sou mwen, mesye. Fò mwen ede misye. Sa misye fè m. Ou lè m ap touye misye menm. Tú.